bonswa tout moun. E maten an la, nou gen yon dosye ki ekstrèmeman enteresan. E yon nouvèl ki cho cho cho, tout peyi a cho cho cho, bagay la pran lari, se yon gran dosye, e kote ke Anel Joseph, gwo chèf gang ki t ap dirije nan Vilaj de Dye, anba kòd. Polis arive mete men sou misye. E sa son nouvèl ki bay anpil pwoblèm paske tout moun pat janm atann si jounen jodi a la pou fason e bandi chèf Anel Joseph tap dirije tap arive anba kòd. Ebyen nap mande w pou w kapab swiv avèk nou avèk anpil atansyon kote ke nou pral pataje kèk imaj avèk nou e paske nou menm Engels pwomo se pwomote nap pwomote nou pa nan voye moute se bay nou bay nouvèl nou pa fè nouvèl se bay nou bay enfòmasyon nou pa fè enfòmasyon kesyon e difamasyon Engels pwomo pa gen sa pyès lè nou di yon bagay nou apwouve l e ou wè l avèk de zye w e ou pral gen chans wè Bandi Anel Joseph kòman misye nan yon eta trè kritik epi wap tande vokal li tou kap pale e lapolis tout moun konn sa son fòs legal kelkeswa jan w ye a ou paka gen rezon sou lapolis epi nap tou di w tou kelkeswa moun oubyen bandi oubyen sitwayen ki panse ke yo gen pren e yo gen priyè yo ka fè dis yo ka fè dat ebyen nap tou di w sa sou Engels promo Gwo pren an, pi gwo pren an se Letènèl li ye. Si w pa gen pren Letènèl la, ou poko gen pwen. E ann al gade sitiyasyon an avèk nou, men n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. E si w te gentan fè sa, envite kèk zanmi w abòne avèk chanèl la. Konsa, chak enfòmasyon, chak nouvèl, chak dosye Engels pibliye, w ap gen. Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si nan baz la, yo pa vin Yo pa vin yo? Y ap jwenn yo? Nan baz la, yo pa pran nan. Poko, èske si al dèyè yo kounya la vin yo? Yo pa kite, ah, yo pa kite moun avanse sou yo. Èske yo pa kite moun avanse sou yo? Nan mòn yo soti kache. Nan mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay lapolis enfòmasyon. Gen polisye ki anlè kay la. Konbyen nèg? Nan kay sa la kote w te ye a wi. Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ah, grafiti a. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Yes. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Se yon mechan w ye. Pa mechan. Se yon mechan w ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Ou tounen sipèsta. Dat m ap fè W ap di ou gen 15 milyon goud. Jan n ap fime la, lè yo te arete m 2011, e konsa nèg yo t ap fime. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò. Oh, bon mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Monchè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun nan, jwenn kòb nan men moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Nan machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen m vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? Yon sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. M ba pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M pa gen zam polisye nan men m. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo gen pandan m di sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm sa nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou t konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. 2 segonn silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Se ri, se ri. Se bon mafya li ye. Di m non, wi, kote pikòp sa ye? Depi w di m li, m ap retire. M ap lache l pou w depi w di m. M ap lache l, depi w di m, m ap lache l. Se pou m la deja. Yeah. Yeah. Anel papa leta pa pou Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m. Epi gen yon sewòm m pa gen sans pou. Biyè m sou vant m fini. Mwen misye pa vle pale de pikòp la. Non, se pou pikòp la. Pale m gon pipi kenbe m. Non, non, n ap lache l pou ou. N ap lache lòt la pou ou. Non, ti festa, wi. La, pipi la, pipi la, n ap bay. Nou gen moun ki fè menaj la. Pipi la, zanmi. Pikòp sèvis se leta ki nan.